Sa se yon videyo ki la pou li envite kretyen yo, pastè yo, legliz yo, gran gwoup yo, pou nou reyini nou ansanm, pou ke nou menm kretyen an Ayiti, nou kab chèche konbat movèzespri avèk fòs demon yo, pou ke nou ede Ayiti soti nan petren ke l ye a la a. Vwa sa a ki ap pale a, ki ap fè lekti sa a, ki ap kòmante a, se pastè Gaby Jean Pierre ki ap kòmante sou yon ekriti, yon envitasyon de pastè Esdras Jean Pierre ki chita sou Ayiti. L ap chèche rasanble Ayisyen kretyen yo nan legliz yo, sila ki andeyò d'Ayiti e sila ki anndan Ayiti, pou ke nou ini nou ansanm pou nou fè yon gran nevèn de priyè, yon gran revèy ki ap mennen a yon gran revèy, paske nou bezwen Ayiti rive a yon gran revèy. Li di, an nou, an fen de kont, nou di, an nou konbat espri e fòs demon yo pou ke nou kapab chèche ede Ayiti. Pastè Esdras li ekri tèks sa a, li di, chè pastè byeneme, lè n ap analize sitiyasyon peyi nou an, nou ka fasilman konprann ke kalite politik sa yo p ap ka retire peyi a nan sa l ye a la. Wè politik Ayiti, c'est une politique très mauvaise. Nou jwenn kilti la tou li atache l twòp a fòs demonyak. Ebyen, la culture, se pa la force démoniaque ki fè la culture. La politique, li atache l anpil a fòs demonyak. Donk, sitiyasyon peyi a, ebyen, jan ke li ap prale la, li pa pral retire Ayiti nan pwoblèm ki ap travèse l yo. Li di, depi 1957 jiskaske nou rive nan 2025 lan jodi a la, gouvènman nou yo, ougan yo, idolat yo, yo pase prèske 70 an ap rale tout kalite espri demon sou peyi Dayiti. Yo fè sa anpil. Rale espri demon pou pwoteksyon, rale espri demon pou byen, rale espri demon pou yo kapab rich, pou yo kapab pwoteje pouvwa yo. Se sa ke yo ap fè sou Ayiti. Men èske sa rapòte yo bagay? Non, sa pa rapòte yo anyen. Se sa k fè nou wè kounye a la nan ki eta peyi nou an vin tounen. Yo ofisyalize vodou, bon, se yon relijyon ke l ye, yo ofisyalize li, e nou konnen ke vodou, moun gen dwa sèvi relijyon, men sepandan, se fòs demonyak ke yo rale olye ke yo fè yon bagay ki pi serye, oubyen ke yo fè yon bagay serye sou peyi a. Se fòs demonyak, se pwen ke y ap bay, se san ke y ap vèse, lè yo rale fòs demonyak sa yo sou tèt peyi Dayiti. Yo fè tout kalite sakrifis. Yo ensilte Bondye, dayè, n ap pale la a, gen k ap rayi nou, gen k ap tire kòd sou nou menm, gen k ap tire pwen sou nou menm. Yo pa vle wè Jezi Kris, paske yo fè w konprann ke, ebyen, Jezi Kris, se jwèt, se relijyon blan ke li ye. E yo menm menm yo vle aksepte pou yo rete nan eta nan sakrifis, sakrifis imèn, e sakrifis, e tout kalite lòt sakrifis, yo sakrifye imen, yo sakrifye bèt, yo sakrifye peyi a, yo sakrifye byen, yo sakrifye lajan, yo ka sakrifye moun ki ap fè efò. Yo sakrifye tout bagay akoz de, donk, espri demonyak ki ap travèse sou tèt kilti e peyi sa, kilti de baz peyi sa, kilti entèn peyi sa. E fò nou arive yon lè pou nou chanje fòs kiltirèl sa yo, pou nou bay Ayiti yon souf, yon nouvo souf. An tout konsyans, an tout konsyans, ou menm ki konn fè sakrifis sa yo, ou menm ki idolat yo, an tout konsyans, gade byen pou wè si sa ke w ap fè a, se yon bagay ki ap mennen w kèlke pa. Paske se li menm k ap kraze peyi a aktyèlman. Bondye wè ke pèsonn pa di anyen kont sa, li vire do bay nasyon an. Genyen moun ki travay sou sa sèt, men fòs ki rete pou di non ak pratik sa yo, fòs sa a, yo pa gen anpil vwa. Yo pa gen vwa a la pawòl, vwa yo trè ba. Ki rezilta ki pote lè ke tout sakrifis sa yo, tout demon sa yo ki ap rale sou tèt peyi a, tout Òm fò demonyak sa yo ki nan pouvwa peyi a, ki nan komès, ki nan biznis, ki menm anndan legliz wi ki ta sipoze ap konbat fòs sa yo, nou jwenn anpil legliz yo y ap rale fòs sa yo anndan yo pou ke yo kapab donk jwenn benefis, jwenn benefis nati, jwenn benefis ekonomik. Ebyen, yo pa janm rive kèlke pa, yo pa janm rive ankenn kote. Dyab yo, donk, ap pwopaje ensekirite, povrete, grangou, lawont, konfizyon, moun pa ka viv nan peyi yo. Se sa a wi ke tout fòs demonyak sa yo pote. Si yo te ap fè devlopman, nou t ap devlope. Tèt peyi a ki ap rale fòs demonyak sa yo sou yo a, yo ta kapab devlope l avèk yo. Yo pa kapab devlope nou. Fòs demonyak sa pa ka devlope nou. Se kraze y ap kraze peyi a, se lawont ke y ap pote, se povrete, se grangou, se konfizyon ke y ap pote. Ayiti nan konfizyon, tout kote l pase y ap kouri dèyè yo. Hein? Ayiti nan konfizyon, nou nan pwoblèm. An nou chanje kap, an nou chanje direksyon, an nou konbat espri e fòs demon sa yo pou nou kapab ede Ayiti. Li di, nou pa gen yon lidè kretyen evanjelik ki pou rasanble pèp Bondye a e pou mennen l nan yon gran batay kont pratik sa yo. Nou bezwen yon lidè. Nou bezwen yon tèt. Nou bezwen, donk, de jan ki ap kondwi espri de konba fòs demon sa yo. Pastè Esdras, li pa pwopoze tèt li, men li ekri. Pastè Gaby Jean Pierre, li pa pwopoze tèt li, men li ap travay sou sa. Sepandan, nou kapab ini nou dèyè yon sèl mouvman, dèyè yon sèl mouvman pou ke nou kraze tout fòs demonyak sa yo. Si nou reyini nou ansanm pou nou travay ansanm, pou nou swiv yon sèl prensip, n ap arive donk konbat fòs sa yo, n ap arive elimine yo nan kilti nou an, kilti pou ke nou sèvi sa ki ap kraze nou an, kòmkwa sa ki ap kraze nou an se li menm ki ap pote yon kichòy pou nou menm nan. Kretyen, an nou rasanble nou. Chak kretyen rete yon ti kote ap fè ti zafè pa yo. Bagay la di w, pipi gaye pa fè kim. Pipi gaye pa fè kim. Paske si nou gaye nou ansanm, nou p ap kapab wè rezilta travay la. An nou rasanble nou, nou menm nan Kretyen Ini, di Pastè Esdras pour le réveil d'Haïti, ke n ap chèche mete ansanm. Pa sèlman Pastè Esdras, genyen e Pastè Gaby Jean Pierre ki ap fè kòmantè la yo, li ap chèche mete nou ansanm. Nou menm, Pastè Gaby Jean Pierre, li ap travay sou Jessim, Bible et Vie, yon òganizasyon de chanjman, yon òganizasyon de devlòpman, an menm tan yon gwoup kretyen ke li ye pou ke nou chèche fè revèy Dayiti a. Men CURH, bò kote pa l, Chrétiens Unis pour le Réveil d'Haïti, ebyen, li ekri lèt sa a pou l chèche nou tout ansanm. Li di, n ap chèche ini tout kretyen yo, tout òganizasyon kretyen yo. N ap chèche ini tout gwoup moun ki kretyen ki ap travay d'une façon ou d'une autre, tout misyon kretyen yo. N ap chèche ini tout lig pastè yo, tout gwoup legliz yo. Nou tout ki ap priye, ki ka konprann batay la, n ap chèche ini nou ansanm pou nou aksepte, pou n fè inite. Epi pou n angaje nou pou n nan yon gwo batay espirityèl nan tout nasyon an, menm sila ki andeyò de peyi a, pou nou ini nou nan batay espirityèl sa a, pou ke Nou di a ke fòs demonyak, fòs espirityèl ki ap kraze Ayiti a pou l tonbe dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, pou nou mare yo, pou nou elimine yo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, pou nou lanse nou sou yon lòt depa. Paske tout sa fòs sa yo ki avèk mesye ki ap kraze peyi yo, teworis ki ap elimine peyi a. Tout fòs sa yo, se demon ki ba yo l. Se dans le vodou ki al chèche l. Gen moun ki ap sèvi vodou, yo di ke yo sen, yo pa nan bagay konsa, men sepandan, kanmenm menm, se dans le vodou ki al chèche bagay sa yo. Hein, fòs sa vodou yo konn pwoteje kèk moun, men menm fòs sa yo tou, se yo menm ki ap kraze lòt. Pa vre? Se yo menm ki ap tiye, se yo menm ki ap pote san sa yo kont Ayiti, kont pèp la, ki ap brize vil pwovens yo, ki ap brize vil Pòtoprens, ki ap brize byen moun yo, se menm fòs vodou, vodouwè sa ki ap fè sa. Kote nou, nou pral diskite ansanm pou nou antann nou sou menm bagay, menm prensip, avèk èd Sentespri Bondye, pou nou mennen tout pèp la nan yon gran mouvman nasyonal, pou nou kapab entèsede oprè di Kris, oprè de Yahweh, pou nou priye l, pou nou chèche prezans li. Pou nou, donk, lanse gran mouvman nasyonal de repantans. Wi, nou bezwen repanti de tout fot nou yo, de tout kalamite nou yo, de tout enpèfeksyon nou yo, de tout espri de hèn nou yo. Nou pa vle lòt la, nou pa vle wè lòt la ki ap avanse, nou pa vle wè l ki ap grandi, nou pa vle wè li ki ap fè yon ti mouvman. Hein? Nou rayi frè nou ak sè nou yo ki bò kote nou an, nou rayi yo, nou fè maji kont yo menm pou ke nou kapab diminye yo, pou ke nou kapab touye yo, pou ke nou kapab kanpe yo sou wout de delivrans yo. Nou dwe repanti nou de tout pwoblèm sa yo, de kilti, de hèn sa ke nou genyen nou menm Ayisyen an Ayiti. Menm kan nou pati aletranje, nou menm kilti de hèn sa ke nou genyen kont pwòp Ayisyen parèy nou, sa se yon bagay ki grav. Nou bezwen repanti nou de bagay sa yo, de tout mechanste sa yo, de tout kè kriminèl sa yo. Nou bezwen gran mouvman nasyonal devanjelizasyon pou nou kapab reedike pèp la kòman pou l fè, kòman pou l wè donk la spiritualité, kòman pou l wè e sa ki byen an Bondye nou an. Wi, pou nou tout lanse nou ansanm nan chèche fas a Bondye tankou jan l di nan 2 Kwonik 7 vèsè 14 la. Li di, Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie et cherche ma face, alò la Bondye nou an, li ap tande vwa nou, epi tou li ap geri peyi Dayiti. Paske tout pèp, si ke w ap chèche Bondye, Bondye trete w kòm pèp li. Si w p ap chèche Bondye, Bondye pa trete w kòm pèp li. W ap chèche Bondye, ou se pèp Bondye. Ou p ap chèche Bondye, ou pa pèp Bondye. Se poukwa, menm kan tèks sa te ekri aux Israélites en Israël, men tout gwoup ki ap chèche Bondye, si tout peyi a, mwatye peyi a ap chèche Bondye, nou kapab konsidere nou kòm pèp Bondye, e Bondye ap trete peyi a, l ap ede nou, l ap sekouri nou. Jan l di nan 2 Kwonik lan, n ap priye jiskaske Bondye tande vwa nou, padone peche nou yo epi pou l fè peyi a kanpe ankò. Non sèlman kanpe ankò, men kanpe pou le devlòpman, pou un pays développé. Se sa a ke nou ap chèche nou menm. Donk, nan Dyesiman Bib e Vi e nan anpil lòt òganizasyon nan Kretyen Ini tou, aprè seyans de priyè de repantans, nou pral jwenn nou tout kounye a la ki pral tonbe nan sa ke nou rele la recherche pour le développement. E n ap kòmanse prepare nan Dyesiman Bib e Vi, l ap kòmanse, li kòmanse prepare deja pou ke nou prepare pour le développement, un esprit de développer. Epi, Pastè Esdras Jean Pierre kòmanse kontinye, li di, nou pral diskite pou yon gran òganizasyon e nan tout depatman yo, nan awondisman yo, nan komin yo, nan seksyon kominal yo, epi nan chak katye ak chak blòk, epi nan chak legliz, jiskaske moun angaje nou pou nou rantre nan batay pou rachte ti kote ke nou ye a, nan ri ke nou ye a, pou nou rachte yo. Chak grenn nan nou menm ki aksepte rantre nan konba, rantre nan batay la, e pou nou rantre, pou nou pran ti zòn sa a, pou nou menm, hein, pou nou retire fòs demonyak, pou nou remèt peyi a ak Bondye. Nan chak zòn ke nou ye, pou nou pran zòn sa a, pou nou menm nan priyè nou yo, nan chèche Bondye, pou jiskaske nou remèt zòn sa a ak Papa Bondye nou an. Epi se pral yon batay kont tout pwisans dyab, tout pwisans demonyak, tout sa ki ap fè mal kont nasyon an, e tout moun ki vle atache yo ak demon pou ke demon sa yo soti sou yo menm, pou demon sa yo kite yo, paske demon sa yo pèdi pwisans yo e kont peyi Dayiti. Hein? E l ap pèdi pwisans yo. Fòk demon sa yo pèdi pwisans yo kont peyi Dayiti, paske Sentespri Bondye pral ede moun sa yo ki ap sèvi demon yo wè klè pou ap chanje donk mantalite yo kont de fòs demonyak, paske fòs demonyak yo, yo pa ranje, se kraze yo kraze. Menm kan yo ba w ti byen, ou mande yon bagay, yo ba w yon ti bagay, yo ba w yon ti byen, men se kraze y ap kraze, paske ou menm ki ap bay byen an, ki nan mouvman teworis yo, w ap wè, w ap kraze peyi a pou ke ou menm menm ou kapab jwenn ti pwoteksyon pa w, ti byen pa w nan kraze peyi a, nan vòlè, nan kriminalize. Se sa a ke w rele w pwoteksyon ke y ap ba ou a. Ebyen, se p ap yon mouvman politik, se ap yon mouvman espirityèl ke nou pral fè e ki pral debouche sou yon mouvman de devlòpman. Epi, kisa ou panse? Èske w dakò pou antre nan mouvman sa? Sa w wè? Èske w dakò pou ke w ap travay pou nou fè delivrans Ayiti ansanm, ansanm nan rasanbleman, nan kretyen, an nou rasanble nou an? Si w aksepte antre nan mouvman an, ou pral gen pou nou pou priye, entèsede, pran fòmasyon, diskite, planifye devlòpman, devlope mouvman an nan tout kominote kote ou ye a. Donk, se travay sa a ke w pral genyen, wi. Nan zòn ke w ye a, ou pral chèche devlope mouvman an, sètadi mouvman de repantans nasyonal, de rasanbleman de fòs, pou nou mete ansanm pou nou chèche elimine pwisans demon ki nan sosyete a, ki nan kilti sa a, kilti ayisyèn nan, ki nan hèn yo, ki nan, donk, pa vle wè lòt la devlope a, pa vle wè lòt la fè pwogrè a, tout sa nou pral chèche e rasanble nou, nou pral chèche entèsede, priye Bondye pou ke Bondye kapab ede nou. Lè nou pral pran fòmasyon pou nou konnen ke kòman ke nou pral fè sa, kòman ke nou pral diskite, kòman nou pral planifye, kòman nou pral devlope nou nan tout kominote a. Gen teknik ke nou pral anplwaye ansanm pou ke nou chèche e eksplike kominote a, pou ke nou chèche kraze fòs demonyak yo, e Bondye li menm nan lapriyè ke nou pral fè, li pral akonpanye nou. Li pral akonpanye nou pou ke nou arive, donk, demonize peyi a, pou ke nou kab chèche, donk, aseni peyi Dayiti. Se yon asenisman ke nou pral fè, sètadi ak yon pwòpte ke nou pral fè sou peyi Dayiti. Si w dakò, ebyen, pou ke nou rantre nan rasanbleman sa, w ap voye yon mesaj bay Pastè Esdras nan nimewo 509 40 35 03 74. 509 40 35 03 74, bay Pastè Esdras Jean Pierre. Ebyen, ou kapab di l wi, ou dakò pou travay ansanm avèk li menm, epi tou, l ap chèche reyini avèk nou menm. L ap di, donk, pou nou kòmanse, Pastè Esdras ki lanse tèks sa a, menm kan gen anpil lòt legliz, gen anpil lòt pastè, gen anpil lòt mouvman ki nan, ki dakò apiye ide a, men lesansyèl fòk nou mete nou ansanm, ansanm, ansanm pou nou travay sou sa. Pandan n ap tann repons ou, semèn sa a, nou nan 2025 an, nan mwa dout, n ap tann repons ou, ebyen ke Bondye beni nou an abondans. Se te vwa pastè Gaby Jean Pierre ki se kowòdonatè, direktè e Dyesima Bible et Vie ki genyen menm pwojè avèk pastè Esdras, men pastè Esdras li menm, se li menm ki ap kowòdone, kowòdone E se li menm ki vizyonè Chrétiens Unis pour le Réveil d'Haïti, CURH, menm jan ke pastè Gaby Jean Pierre, li se vizyonè Jessim Bible et Vie. Epi, san ke nou pa t menm kat nou gen menm siyati, men nou pa t menm konnen menm, nou genyen menm mouvman an. N ap travay ansanm depi deja 3 ane. Men, nou bezwen reyini tout Ayiti, tout kretyen yo, kèlkeswa te aletranje kòm ann Ayiti. An fen kont, nou konnen ke tout p ap janm antre, men n ap bezwen anpil, anpil nan nou menm, nan tout kwen peyi Dayiti e nan peyi etranje, Sendomeng, Etazini, Kanada, Lafrans, nou bezwen nou tout. E lòt peyi ankò, nou bezwen nou tout, Brezil, Chili, lòt zòn ke nou pa site, zòn Afrik, nou bezwen nou tout pou ke nou rasanble nou ansanm pou nou chèche kraze fòs demonyak ki ap domine nou an e ki ap domine peyi Dayiti. Alelouya! Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Yeshua HaMashiach. Alelouya! Alelo, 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 alelo. Gloire au Seigneur, alléluia, gloire au Seigneur, alléluia, gloire à Yahweh.